Sa ka fèt YouTube. Nan videyo sa, se yon lòt videyo pou debutan yo. M ap montre nou kijan pou nou itilize nimewo lè w ap jwe mizik. Pifò kote w ap jwe, oubyen pifò kote ki gen mizik gospel, y ap itilize, oubyen menm jazz tou, y ap itilize nimewo, yo p ap vrèman di al nan do, al nan re, al nan, non. Y ap di w al nan nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, ou konprann? Sèl lè y ap di w not, se si se gam nan, si n ap jwe nan gam do, m ap di w nou nan do. But apre nou fin detèmine nan ki gam n ap jwe, nou p ap etabli do, re, mi, non, n ap di nimewo. Mizisyen legliz nou itilize sistèm nimewo. Trè fasil. So nan gam do, do se 1. Alright? Nan nenpòt gam w ap jwe, imedyatman, ok, si m t ap jwe nan gam F, Fa, Fa t ap nimewo 1. Alright? Si m t ap jwe nan gam Sòl, Sòl t ap vin nimewo 1. But se nan do m ap jwe, so se do ki nimewo 1 pou mwen. Nan videyo sa, se nan do n ap fè tout leson debutan yo. Se nan do n ap fè tout nèt. Apre sa, lè ou pral pran plis bagay. Apre m fin montre nou drop two, akò jazz, tout lòt akò sa yo, tout ti theory, lè sa n a move nan lòt gam. But pou kounye a, n ap rete nan do. So, nan gam do, do se 1, re se 2, mi se 3, fa se 4, 5, sòl se 5, la minè se 6, ti se 7, epi do se 1. Alright? So, si m di w, si nou nan akò, non, si nou nan gam do, epi m di w fè 1, 5, w ap konnen pou jwe do, w ap konnen pou jwe do, epi sòl. Alright? Paske do se 1 nan akò do. Epi sòl se nimewo 5 nan gam do. Fa se 4 nan gam do. Alright? Mi se 3 nan gam do. So si nou ap chante yon chante, epi progression nan se, an nou di progression nan se yon 1, 3, 4, m ap just di w 1, 3, 4. So, ou konnen pou fè 1, ki se do, 3, ki se mi, 4, ki se fa. Alright, guys? So, si yo te al nan yon lòt gam, progression sa t ap toujou ete menm jan. So, dirijan an mèt chanje vwa, li mèt detounen epi nou oblije chanje gam. Ou pa bezwen kraze kò w pou jwenn progression nan ankò, paske ou gentan konnen progression nan se 1, 3, 4. W ap jis fè progression nan nan gam ke moun nan ap chante. So, si nou al nan gam mi, progression ap toujou, ok, progression ap toujou 1, 3, 4. Si. Menm progression, just different gam. Ok? Trè fasil, guys, trè senp. Make sure nou abitye avèk nimewo yo. Pou lè yon moun di w 6, 7, 8, 6, 7, 1, oubyen 7, 2, 5, nou pa panse, nou pa pran anpil tan, nou gentan konnen sa l vle, paske nou abitye avè l. Make sure nou adapte nou avèk nimewo sistèm nan. Fè practice. Sonje lè w ap jwe do, do se 1. Depi w nan gam do, do se 1, re se 2, mi se 3, fa se 4, sòl se 5, la minè se 6, ti se 7. Li trè nesesè pou aprann sistèm nimewo a. Espesyalman si se avèk jèn w ap jwe, jèn yo se sèlman nimewo nou itilize. Mwen anpil nan ansyen yo, yo rete nan sistèm do, re, non. Jèn yo kounye a, tout moun se. ni nan legliz afriken, ni nan legliz Spanish, doesn't matter. Depi se gospel la k ap jwe, nou pa gen yon papye mizik devan nou, l ap itilize sistèm nimewo. Make sure nou adapte avèk li. Make sure nou adapte avè l byen paske gen anpil progression ke n ap itilize bemòl avèk dyèz. So imajine si m di w 1 dyèz. Kounye a si w pa konn do se 1, ou yon ti jan lan pou konprann sa. Lè m di w 1 dyèz, sa se 1 dyèz, sa se do dyèz, ki se 1 dyèz. L ap pran anpil tan. Se pa tout progression ki ete nan gam nan. Nou ka pran nenpòt nòt ki pa nan gam do, epi nou fè l travay. Sa se lè w kòmanse vin advance. Alright guys. Pa just konnen paske gam do se do, re, mi, fa, sol, la, ti do. Sèlman nòt sa yo ka itilize. Ou ka itilize tout nòt nwa yo tou. Yo gen tout nòt sa yo gen plas yo, ok? Tout nòt yo nèt gen plas yo. Tanzantan m ap ouvri lespri nou nan mizik, nan theory, m ap montre nou tout nòt nwa yo ou ka itilize nan gam do pou fè mizik la pi bèl toujou. Alright guys, till next time, I'm out. Peace.